Medam e mesye, bonjou! Mwen se Jimmy Théodule, prezantatè yon nouvèl emisyon ki rele Solisyon Lakay. Solisyon Lakay se yon emisyon ki gen pou objektif fè zoom sou diferan pwoblèm sosyo-ekonomik ke peyi a ap fè fas, tankou ensalibrite, delenkans jivenil, bidonvilizasyon, chomaj elatriye. Epi debat yo sou plato a chak samdi avèk divès kalte espesyalis nan plizyè domèn pou n chèche ansanm solisyon ak yo. Emisyon sa a gen 3 ribrik. Avèk Linéidi Chevreau, Ayiti fè listwa. Nou les citoyens de demain. Mwen envite nou chak swiv emisyon sa chak samdi a 10 è di maten pou n ka konstwi ansanm Ayiti demen an. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral dechouke fatra. Medam e mesye, bonjou. De 1804 jiska 2021, Ayiti konnen de sitiyasyon vrèman difisil. Nou pase 217 ane depi ke nou endepandan, men malerezman, tout o kou de istwa Dayiti, Ayiti konnen de twoub politik enòm, e twoub politik sa yo gen de grav enpak sou sitiyasyon sosyo-ekonomik la. Enstabilite politik sa a pèmèt aske de jou an jou n ap avanse vè la povrete. Diferan endikatè ekonomik yo an wouj. Si ke nou pran agrikilti, agrikilti avan te gen yon nivo de pwodiktivite ki te pèmèt aske peyi a te kapab satisfè majorite popilasyon an. Men, sa fè kèlke tan depi ke nou konstate gon deteryorasyon konsiderab. Te gen sètèn danre kote ke nou te otosifizan ladan yo, men pou le moman, nou vin konstitiye grenye Repiblik Dominikèn e dotre peyi. Su le plan enfrastriktirèl, sitiyasyon an katastwofik paske pa gen ase de wout modèn ki kapab pèmèt aske nou wè ke peyi a li menm l ap pran chemen de devlopman. Sistèm edikatif la, malerezman, deteryore konsiderableman. Sistèm sa a ki ta dwe gen responsablite konstitiye ou fòme de kad ki te ka pèmèt aske nou konkiran pa rapò a dotre peyi, malerezman sistèm sa a defayan. Se tout sitiyasyon sa yo, tout pwoblèm sa yo ki vin pèmèt aske gon ansanm de sitwayen nan peyi a ki pa wè okenn opòtinite de chanjman, de devlopman. Sou baz sa a, pa milye, yo pran desizyon pou ke yo kapab kite peyi a. Èske se nòmal pou ke nou toujou rete nan menm sitiyasyon sa a? Ki lè deteryorasyon sa a ap sispann? Èske gen espwa pou peyi sa a? Èske l pa ta nesesè pou ke nou ta vini avèk yon lòt kategori de sitwayen pou ke yo kapab pran responsablite yo pou pèmèt aske peyi a li menm li oryante vè le devlopman? Pou n reponn a diferant kesyon sa yo e dotre kesyon osi enpòtant e fè yon analiz sistematik sou reyalite sosyo-ekonomik peyi a, jodi a nou gen posiblite e onè pou ke nou kapab resevwa sou plato a yon envite, se mesye Jimmy Pierre. Bonjou mesye Pierre. Bonjou mesye Théodule. Mesye Pierre se yon òm politik, li egalman yon rechèchis e jodi a li gen posiblite pou ke l kapab debat diferant kesyon sa yo avè nou. Li egalman kowòdonatè yon òganizasyon sosyopolitik, se Konplèks Salon Sosyal. Se avè l nou gen posibilite pou ke nou kapab debat diferan pwen sa yo. Men avan ke nou kòmanse avèk seri de kesyon yo, li enpòtan pou ke nou kapab gade yon entèvansyon ke Aiklin Eddy te fè o nivo de depatman de Nip ensi ke depatman di Sid pou ke li te al pote sipò avèk sinistre yo aprè tranbleman de tè ki te pase le 14 out 2021 an. Mwen envite nou gade videyo sa a e n ap retounen toutalè pou ke nou kapab kòmanse a seri de kesyon yo. A toutalè. Sitiyasyon ekstrèmeman difisil, nou kapab gade nan do nou, remake gen yon ansanm de moun ki vini pou yo resevwa èd ke nou pote a. Donk, sa ke nou resevwa a vrèman li ensifizan pa rapò a anplè sitiyasyon an. Donk, nou ta swete aske tout moun pote kolaborasyon, pote kontribisyon yo pou n jwenn plis, bokou plis, paske sitiyasyon ekstrèmeman grav apati de tout dega ke nou konstate nan wout lan. Donk, n ap envite tout moun kontakte Ayiklin nan diferan nimewo sou sit ke nou genyen, pou n pèmèt aske nou jwenn ase de mwayen nan objektif pou n kapab satisfè popilasyon sa a, malerezman ki nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Mèsi paske nou toujou rete branche a emisyon Solisyon Lakay. Pa bliye ke Solisyon Lakay se yon emisyon ki difize chak samdi a 10 è AM. Li debat sou diferan pwoblèm sosyo-ekonomik ke peyi a li menm l ap fè fas. Jodi a, nou gen posibilite pou ke nou kapab resevwa yon òm politik, se yon òm sosyal egalman, se Jimmy Pierre. Avè li nou gen posibilite pou ke nou eseye analize ki tip de sitwayen ke n ap bezwen pou ke peyi a li menm li kapab tann vè le pwogrè. Donk nou gen posibilite avèk Jimmy Pierre. E Mesye Pierre, kòm n ap pale de kesyon e devlopman, mo devlopman se yon mo yo te itilize aprè dezyèm gè mondyal Ozetazini, kote ke te gen yon ansanm de peyi ki te totalman devaste. Donk, e ameriken yo, entelektyèl ameriken yo, byen si, te t ap reflechi sou meyè fason yo te kapab oryante òganizasyon sosyete sa yo. Sou baz sa yo te vini avèk kesyon devlopman, e devlopman an, depi tout tan sa a, ap fè chemen l nan diferant sosyete. Men ou menm, kisa ke ou kapab di nou de konpreyansyon sou konsèp sa ki rele devlopman? Bon, pandan m ap resalye ou menm ankò, Mesye Théodule, men m ap pwofite salye tou laj telespektatè e oditè, oditris ki alekout de emisyon Solisyon Lakay. E mwen kwè ke yon konsèp osi laj ke konsèp ki prezante an kèlke sòt devlopman an, men m kwè nan kesyonman ke ou genyen la maten an, se ki tip de sitwayen ke Ayiti ta ka bezwen. Ok. Men m ta renmen pwen de vi w sitou sou sa w konsevwa sou nosyon devlopman an menm. Kòman w konsevwa yon sosyete devlope? Yon sosyete devlope, a mon avi, l gen anpil apwòch ki petèt de yon sosyete a yon lòt ki fè w wè l yon fason diferan. Si n teni kont de sosyete pa nou an, isit an Ayiti, kesyon de devlopman an, li pati sou yon baz dabò de resous ke w bezwen pale de yo dabò. Pa egzanp, gen yon resous ki endispansab lè w ap fè apwòch sou devlopman an, se resous imèn. Resous imèn nan, li endispansab, li fondamantal, paske kèlkeswa w ta pran aspè sou devlopman ekonomik, devlopman sosyal, devlopman anviwònmantal, li fondamantal ke w jwenn dabò resous imèn anndan l. Mentnan, yon apwòch konsa, ann gade Ayiti, pa egzanp, èske n janm fè yon chwa remonte pandan 34 dènyè ane sa yo, nou ta ka pran yon referans ki pi prè nou la, w ap wè ke dirijan ke nou genyen yo, swa avèk tip de politik piblik ke yo genyen, pa janm pwouve ke yo janm fè yon chwa pou devlopman peyi a. Si nou gade byen senp, menm yon refòm ki dwe fèt nan nivo inivèsite a, etidyan mouri pou sa, e chak jou ou jwenn gen de mezi ki pran pou ekskli etidyan pou lit sa k ap mennen an, paske y ap egzije pi bon kalite e akonpayman Leta a nan kesyon e rechèch inivèsite a. Y ap mande pi bon akonpayman Leta a nan kesyon enfrastrikti nan espas la. Paske tou senpleman, la, nou poko gen yon Leta ki konprann ke devlopman, sou kèlkeswa ang w ap gade l, fò w teni kont de resous imèn, de moun an tèm de kalite. D'où n ap apwoche kesyon demach ou batay k ap fèt nan nivo inivèsite a. Nan kad entèvansyon w nan, ou mete anpil anfaz sou kesyon enpòtans resous imèn nan. Sètadi se yon resous imèn de kalite ke li ye, e Leta pa pran responsabilite pou l patisipe nan konstriksyon resous imèn sa. Jisteman. Paske se yon pivo ke li ye ki ka pèmèt aske nou arive devlope. Men, èske ou konnen ke gen yon ansanm de sosyete ki pa twò enterese avèk kesyon devlopman? Paske sosyete a, e m ka di kesyon devlopman, jan m te fè w konprann li toutalè a, se yon konsèp ki pran nesans Ozetazini, men ki sipòte pa dè sosyete oksidantal. Men si n pran Afgan yo, e m ap pale de Taliban an Afganistan aprezan, kote ke yo menm yo gen pwòp konsepsyon yo de mòd dòganizasyon sosyetal la. Sa vle di, yo pa antre nan menm linye avèk Oksidan yo ki yo menm yo wè devlopman d'une autre façon. Men èske w panse ke li nesesè aske Ayiti, daprè jan ou menm ou konsevwa l antan kòm politik, ta dwe pran chemen devlopman an? Di m kisa w panse. Mwen kwè ke li fondamantal pou k Ayiti li menm li ta pran chemen devlopman an. Men, se ki tip dapwòch? Se la a kestyon an. Mentnan, jodi a, teni kont de Ayiti, si n ta sigjere ke Ayiti dwe pran chemen devlopman an, ann al gade ki apwòch Ayiti li menm li pral, an kèlke sòt, akwoche l de li. Jodi a, mwen menm mwen kwè, anpil moun ap pale de devlopman, yo lye l tou senpleman a gwo bilding yo. Yo lye l ak wout, avèk tinèl yo, epi yo sèlman kapitalize yo sou sa, yo pale de devlopman. Mwen menm mwen kwè ke ansanm de reyalizasyon sa yo, se chwa ke nou fè, tou dabò, pou nou idantifye ansanm resous ki enpòtan, ki pou kolabore ou ki pou kontribye nan sa n ta ka rele devlopman an pito. An nou eseye konprann tout grand reyalizasyon sou tip denfrastrikti ke nou wè yo. Nou genyen jodi an la, Lachin ki nan mega estrikti, Lèzetazini ki nan enfrastrikti. Men si n gade tou sa yo, se de reyalizasyon ki fèt gras pa dèyè yo, nou jwenn resous imèn nan. Nou jwenn de moun k ap pwodui de refleksyon, nou jwenn de moun ki dakò chita, fòme tèt yo, pou ke demen, si Dye ve, yo kapab itil nan pwosesis de devlopman an. Donk, mwen menm, m rete akwoche toujou a sa n ta ka rele resous bazik ki pou fasilite devlopman. Si nou ta renmen gen devlopman anviwònmantal nan nivo Ayiti, si nou ta renmen gen devlopman ekonomik, devlopman sosyal an Ayiti, enben, fò nou teni kont de ki resous tou dabò ke nou bezwen. Men fò nou kòmanse pa repètorye pou nou idantifye ki tip de resous ke nou bezwen pou nou rive atenn sa. Jimmy Pierre, ou montre ke li nesesè aske pou Ayiti ta angaje l, men, jan w te mansyone nan premyè entèvansyon w lan, ou te fè konprann ke li fondamantal ke pou Ayiti pran chemen devlopman an, fò l gon yon resous imèn kalifye. Jisteman. Men èske gen opòtinite, vrèman, si Ayiti ta deside antre nan linye devlopman ki konstwi pa Oksidan yo? Èske w panse ke l ap jwenn yon ansanm dopòtinite an tenan kont de sitiyasyon e kote l ap evolye pou le moman? Mwen kwè ke pozisyon jewografik nou menm, li mete n nan yon pozisyon ki gen anpil okazyon ke nou menm nou ka transfòme an opòtinite. Paske opòtinite yo, de yon pozisyon a yon lòt, li gen dwa pa opòtinite nan menm ang ke mwen menm nan peyi kote m sitiye m nan, ou nan tèl lòt peyi sitiye l. Mentnan, pandan n ap pale de Ayiti, mwen kwè ke jodi a, pale de opòtinite yo, se nou menm ki pou transfòme okazyon yo menm an opòtinite. Nou gon pakèt okazyon ke Ayiti li menm, li jwenn pou ke l te sezi kòm okazyon e transfòme an opòtinite pou ke trè sètènman dirijan nou yo atravè Leta te kapab ap ansanm sektè tou, nou pa sèlman wè Leta, men nou wè ansanm sektè yo tou te ka dakò ke Ayiti pa ka ret nan sa l ye la. Dayè, pozisyon jewografik nou sèlman, wi, li montre ke pozisyon kote nou ye a, ann pran egzanp nan kesyon aktivite maritim ann Ayiti. Pozisyon nan kafou ke nou sitiye nou, w ap jwenn gen anpil moun ki renmen fè komès sou Ayiti e ki itilize vwa maritim nan. E gon pakèt opòtinite, petèt anpil moun pa twò pale de li, e ke anpil moun tou pa twò pale de li, e Leta a pa fè ke moun genyen konesans de kisa vwa maritim nan ofri e ki opòtinite ki genyen la a nan ang sa a. Eben, sèten moun ki travay nan domèn sa a, sèten moun ki konnen kisa pozisyon jewografik nou ye, yo enterese pou fè biznis isit. Men mentnan, se de okazyon ke nou dwe pwofite de okazyon sa yo, a pakèt okazyon ke Ayiti toujou twouve l ladann. Pa egzanp, nou te gen 12 janvye 2010, se te yon okazyon ke Ayiti te dwe pwofite pou ke nou te fè yon remiz an kesyon de ansanm feblès ke nou genyen, ansanm koz yo, e pran de desizyon avèk sa ke nou ta ka rele, menm sa nou ta rele yon estrikti ki ta ka pwopoze nou de strateji de devlopman. De strateji de devlopman, se ke nou menm, nou pa fè ka de li. Menm lòske ta gen de pwopozisyon de sektè izole, menm lòske ta gen de pwopozisyon, men malerezman, on plan de devlopman, on plan ki teni, on plan stratejik de devlopman nasyonal, ki rantre devlopman sosyal la, devlopman anviwònmantal la, devlopman ekonomik la, sa Ayiti gen bezwen l. E se apati de yon dokiman osi solid konsa ke n ka demare. Ann konprann byen rapid, si n ap fè yon konparezon antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Vè lane 70, bon, m pa konn si m dwe avanse. Non, e nou gen pou nou entèvni sou sa, ou mèt fini. Ok, ok, ok. Bon, pa rapò avèk entèvansyon lan, ou montre ke, ou montre yon ansanm, ou fè etalaj yon ansanm dopòtinite ke Ayiti kapab benefisye de devlopman. Men ou pa panse ke li gen, li ka gen dè enpak negatif egalman sou sosyete a? Di m kisa w panse. Èske w wè sèlman devlopman nan aspè pozitif pou Ayiti, men ki pa gen dè enkonvenyan, sètadi de movèz choz ke Ayiti kapab tire de kesyon devlopman? Bon, tout kote w jwenn opòtinite yo, ou ka toujou jwenn dè enkonvenyan, menm pou abòde l. Menm nan pwosesis la tou, li p ap janm pafè pou ke w rantre nan yon pwosesis otomatikman tout bagay ap fèt byen. Ou pral genyen de bagay pou korije tout o kou de wout la. Se nòmal paske se de resous ke w ap itilize e se o fur e a mezi ou pral wè kalite ke w bezwen an. Donk, tenan kont de enkonvenyan ke w kapab jwenn, pa gen okenn pwoblèm a sa. Lefèt sèlman ke nou kwè nou ka jwenn enkonvenyan yo, pa ka, an kèlke sòt, sèvi dobstak pou anpeche n avanse. Sinon, nou pa t ap jwenn de modèl pou nou ta swiv. Kòm ou sot mansyone toutalè a, nou gen yon peyi vwazen ke nou pataje fwontyè terès avè l, se la Repiblik Dominikèn. E peyi sa, sa fè plizyè ane, plizyè deseni, nou kapab pou nou pli klè, e diferan sektè ki konstitye sosyete sa te òganize yo pou yo te devlope yon plan e ki te kapab pèmèt aske peyi sa oryante l vè le devlopman. E plizyè ane apre, nou konstate ke peyi sa atenn yon nivo de devlopman vrèman enòm pa rapò avèk Ayiti. Men, mwen konnen ou menm ou vizite Repiblik Dominikèn plizyè fwa, e jeneralman lòske w al vizite, ou pwofite de okazyon pou ke w kapab obsève, gade nivo de devlopman peyi sa a. Kisa w kapab di nou an 2021, nivo de devlopman peyi Repiblik Dominikèn? Mwen menm, sa m ka di a se apati de konsta ke mwen menm mwen fè yo. Mwen kwè la Repiblik Dominikèn, li te konnen de moman osi twoublan, li te konnen de moman ki pa t fasil, otan ke jodi a nou menm Ayisyen, nou konn de moman de twoub. Mwen kwè sa k fè diferans lan pa rapò avèk nou, ann gade la Repiblik Dominikèn, m kwè ni yo pran endepandans yo an 1844. Pa rapò ak nou, 1804, si w ta gen yon laj de diferans, ou gade, ann gade, ann gade eka ki gen ladann nan, apeprè 40 an. Mennan, nou pral gade tout eksperyans ke yo te fè, yo te konn tibilans de twoub politik, ansanm sektè yo te osi divize anndan sosyete sa tou. Te konn gen tout sa w wè n ap gen la a, e menm pi. Men, yo te vin rive yon moman yo pran yon desizyon. Mwen kwè ke vè lane 70 yo. Yo pran yon desizyon, ansanm sektè ki fè lavi nan sosyete a, dakò ke, ann di sik de divizyon ke yo te konnen pandan peryòd, m ta ka di ki presede a, ane 70 la, ebyen yo di bon, li pa nan enterè nou ke n kite pitit nou, pitit pitit nou, viv sa a kòm eritaj. Fòk nou goumen pou ke n kite yon lòt eritaj pou jenerasyon ki gen pou vini yo. Yo te deside de ane 70 la, pati sou baz yon plan. La Repiblik Dominikèn avan 70, jan w wè Ayisyen pa fè Leta konfyans lan, kriz de konfyans ke w konnen la a jodi a, La Repiblik Dominikèn te konn kriz sa tou. Yo pa t fè Leta konfyans. Men, ann di, ansanm sektè yo dakò, apati de 70 la, pati sou baz yon plan. E sa fondamantal. Fòk gon pwen de depa. Fòk gon kote nou dakò. ke sik politik ke n ladan l lan, non sèlman li pa bay, li pa pèmèt ke nou fè siksè ni nan ang politik, nan ang ekonomik e sosyal, eben, fò nou redefini kesyon an. E sa se patisipasyon ansanm aktè nan sosyete a e moun ki dakò sèvi Leta yo. E ki sa l bay? Plis de 40 an pli ta, plis de 40 an pli ta, w ap ka gade la Repiblik Dominikèn, li retni yon kwasans de peryòd sa m ap pale a la, de plis ke 5,5 pousan. E si w gade, se yon, an kèlke sòt, se yon mwayèn ki siperyè pa rapò a mwayèn rejyonal la. Nan rejyon an, pa egzanp, mwayèn rejyonal la se plis ke 3,5 pousan, ò la Repiblik kenbe plis ke 5,5 pousan. Donk, fò n konprann, gon batay ki fèt, men se yon batay, dans un premier temps, ansanm sektè yo pran konsyans, yo rekonèt, Dominiken yo te rekonèt ke yo gon sèl peyi kòm byen, kòm richès nan rejyon an, se la Repiblik Dominikèn. E yo batay pou ke non sèlman yo mete an valè grenn richès yo gen sou latè sa, ki se la Repiblik Dominikèn, men yo mete l tou, yo fon batay pou ke yo releve yon ansanm defi, defi ekonomik, defi sosyal, defi politik, enfrastriktirèl, si w ap gade anviwònmantal. Mentnan, gen de defi ki releve e ki fè jodi a, la Repiblik Dominikèn, li sa l ye la. An vwa de devlopman. Ann konsidere la Repiblik Dominikèn kòm yon peyi an vwa de devlopman. Si w gade la Repiblik Dominikèn, se 40 an defò vè lekselans, a pati de yon plan stratejik nasyonal de devlopman. Ok? Fò w gade yo gen yon gid ki pral pèmèt aske, si w gade nan, m kwè te gen 77 e pwopozisyon anndan l ki te rezime a 6 a 7 gran chantye. Eben, yo pèmèt aske, sur le plan économique, nan peyi ki nan rejyon an ap gade la République Dominicaine ki ap fleri. Èske w konprann? La République Dominicaine ki ap bay fwi. La République Dominicaine ki enpoze l nan rejyon an. Donk, la a jodi an, n ap fè yon remiz an kesyon de èske, akote de tout eksplikasyon sa yo, si yon moun pa ta vrèman pran tan l pou konprann sa n ap pale la, èske l pa t ap kwè ke la Repiblik Dominikèn se yon bon maten l leve l jwenn tout enfrastrikti yo? Petèt akoz de yon 25 jou de jèn d'Esther, oubyen yon 30 jou jèn Naaman, m pa konnen. Mentnan, m jis vle konprann, kisa k eksplike kote pa nou la Repiblik Dominikèn yo trè atache yo tou, le christianisme li trè prezan tou, otan ke nou menm le christianisme li prezan isit la. Men avan ke nou antre nan konparezon, sanse m ap antisipe sou kesyon ke nou ta dwe poze, sa vle di, èske ou ka rezime, paske ou sanse eksplike diferan desizyon ki te pran pou pèmèt aske Repiblik Dominikèn li menm li pran chemen de devlopman, nivo enfrastriktirèl, nivo òganizasyonèl ke Repiblik Dominikèn genyen an, daprè sa w sot di, se pa le fruit du hasard. Non, non, non. Kisa, an rezime, kisa ki fòs, kisa ki sekrè a ki pèmèt aske Repiblik Dominikèn atenn dimansyon devlopmantal sa a? Mwen menm mwen kwè ke se yon nivo de konsyans ke sitwayen yo dabò pran. Paske nou gen yon tandans isit la, fè de nèg ki eli, moun ki gen yon pòs de responsablite a, fè de li yon moun si spesyal e ke nou kwè ke tout vrè desizyon ke l ka pran se nan pozisyon l ye a. Sa se yon erè grav. Se de sitwayen ki konsyan. Ann pale de ansanm enstitisyon ki kapab regwoupe moun nan kominote yo. Legliz yo, enstitisyon de sosyalizasyon yo. Legliz, lekòl, yon oungan ki ka reyini moun. Se de ajan ki konsyan, ki tip de mesaj yo dwe veyikile, paske yo konsyan, pou pèmèt ke konsyans pran tou nan nivo moun ke yo menm y ap gen pou yo sèvi yo, oubyen moun ki konstwi kominote ke yo ye, ou ti groupiskil ke yo ye a. Men nou gen yon nivo de konsyans. Konprann byen, la Repiblik Dominikèn pa rapò avèk Ayiti, gen anpil diferans ladan l. Si w an Repiblik Dominikèn jodi a, ou mande yon Dominiken pou ede w fè yon rakèt, rakèt la egziste sou tout latè. Se pa sèl Ayiti moun ap fè rakèt ladan l. Kèlkeswa fòm rakèt ou gen pou fè an Repiblik Dominikèn, ou pa ka enfliyanse taks ke w gen pou w peye a. Dominiken pa antre nan sa avè w. Ke Dominiken konn li, ke l pa konn li, Dominiken pa antre nan sa avè w. Taks li, pou peye taks leta a, w ap fè kòb sou nenpòt ang, men pa nan taks la. Donk, gen yon nivo de konsyans lakay Dominiken an. Dominiken an gen yon nivo de konsyans lakay li jodi an, ki fè ke ansanm desizyon l pran pou ke li evre e respekte an kèlke sòt, baliz ke sosyete l defini yo, yo dakò antre ladan yo. Donk, nivo de konsyans lan pou mwen menm, ekskize mwa, li a la baz de tou sa n ap pale la. Nivo de konsyans lan li a la baz paske fò nèg la avan l rive senatè, depite, fòk tip de sitwayen sosyete l ke l manb ladann nan bezwen an, li se tip de sitwayen sa avan l rive nan tit la. Mesye Pierre, e gon anbasadè ameriken, sa fè plizyè ane de sla, kote li t ap fè yon analiz antre 2 peyi yo, Repiblik Dominikèn e la Repiblik Dayiti. Men se sitou analiz la te akse sou nivo de devlopman yo. E daprè konsta l, li panse, sa gen plizyè ane de sla, li panse ke fò Ayiti ta pran 20 tan kote ke l ap travay d'une façon continue e Repiblik Dominikèn ta fè 20 tan sa a, li menm, li kanpe. Kanpe. Kòman ou menm ou kapab etabli diferans antre nivo de devlopman ke Repiblik Dominikèn atenn nan e leta lamantab ke Ayiti li menm li retwouve ladan l depi, m te kapab di depi endepandans li? Men, m vle pran l pi pwòch de nou la, e Ann konprann de lane 70 yo jiska 2021 an, sa fè plis kon yon senkantèn dane, n ap konprann te gon desizyon ki te pran apati de yon plan estratejik, yon plan estratejik nasyonal de devlopman, e ki bay rezilta ou gen la jodi an. Eben, mwen kwè ke se te menm desizyon sa a, kontrèman ke Ayiti ansanm dirijan nou yo pran pou ke yo mennen n la a jodi a. M kwè se de zefò kanmenm. Se efò ke Ayisyen fè. Se efò ansanm majistra, depite, senatè, prezidan ke n genyen yo. Yo konjige efò. Se anpil efò nèg fè pou yo mete n kote n ye la. Se sa k fè w pral konprann, nan tout efò yo, moun yo, dirijan ke n genyen yo gon tandans konfonn kisa devlopman an ye. E gen ladan yo ki byen enbi de kisa devlopman an ye. Kisa w bezwen pou gen devlopman? Yo konnen paske nèg yo etidye, mesye dam yo etidye nan gran inivèsite. Donk, se yon volonte de moun kiltive, de moun fòme, de entelektyèl genyen pou ke yo mennen, pou yo kontribye a sa w wè n gen la. Donk, se yon efò kanmenm. Nou gen pou n ta bat bravo pou dirijan malpwòp sa yo, men nan sans negatif la, se sa w t ap mande m pou m etabli. E avèk de dirijan ki rekonèt ke yo gen yon peyi, yo pa gen yon peyi de rechanj, nan rejyon an yo pa menm gen yon peyi de rechanj, Ayisyen gen peyi de rechanj. An Repiblik Dominikèn, Claudy Gassant mouri ladann la avan yè, peyi de rechanj li, ou konprann? Donk ou gen yon pakèt fanm ak gason isit ki fè de sa w wè n gen la a kòm peyi, e jodi an m konprann ke a vitès ke la Repiblik Dominikèn ap prale la, nan vitès ke l prale a, eben, mwen kwè ke se otan de vitès ke n itilize pou n al kote n prale la. Kote n ye la jodi an. Donk, yon peyi jodi a, ou pa gen aksè a yon lopital, yon sèl lopital ou pa gen aksè avè l, Leta pa gen yon grenn lopital li ka di w li genyen. Èske w konprann? Men, finalman, se nan sa n ye. E nan sa n ye a, se pa di jou o landmen n ladan l. Se pa leve n leve yon bon maten, lè n gade n wè Ayiti pa gen wout, li pa gen lopital. Se yon chwa. Chwa kote otorite yo nou nan Leta yo toujou fè, ki mennen n nan sa. M ka ba nou yon egzanp byen senp. Nan kesyon ladwann nan, an Ayiti, nou konprann kisa ladwann ka pote lè w ap pale de asyèt fiskal, lè w ap pale de bidjè nasyonal. Nou konn sa ladwann nan ka pote. M pral montre w ke se yon desizyon nou deside rive kote n ye la. Te gen yon desizyon ki te pran bò kote le ministère des Finances pou ke li te fè yon diferans a pati de yon direktè dwàn ki te genyen. Misye di, tout moun ki nan komès fè, lè w vin ak fè ki plwaye a, ladwàn nan se sa l te fè, lè w vin ak fè ki plwaye a, yo rele kategori fè sa se yon fè, fè k an woulo a, se yon fè ki poko fin trete. Donk kounye a ou gen yon pri ou ka peye pou li. Lè fè la tou long, li se yon fè trete, ou gen yon lòt pri ke w ap peye pou li, ki pi chè. Lè misye, gon minis finans ki vini, l konprann ke se feblès enstitisyon yo ke moun yo ap itilize. Paske fò w konprann, nèg ki direktè ladwàn, nan tout istwa peyi sa, se tchoul ki direktè ladwàn. Nan tout istwa peyi Dayiti nèt. Se tchoul, se yon gwoup nèg ki gen kòb nan men yo ki mete yon direktè dwàn. Se konsa l toujou ye. Mentnan, kisa desizyon an ye? Gon lòt direktè ki vini ki di non. Li menm, depi w rantre ak fè, se fè l ye. E l ap teni kont don sèl baz taksab pou takse tout. Fè, pa vin ba moun pawòl, fè fini, fè poko fini, non. Depi w rantre ladan l, fè l ye. Kounye a misye teni kont don ansanm nèg ak fanm ki te konn ap fè pwodui sa rantre isit an Ayiti, pou ke l di, moun sa yo, yo dwe Leta an fonksyon de jan yo te konn fè dedwànman an, paske yo te konn fè yon diferans ant fè k tou long yo e fè k an woulo yo. Pandansetan, lè nèg la vini, si l ap dedwane woulo fè 15 dola fè k woule a, yon egzanp m ap bay, ebyen l dedwane woulo fè ki tou alonje a, 30 ou 35 dola. Ou wè diferans ki etabli a? Nouvo direktè a di non pa gen bagay konsa. E l al atake menm moun ki te konn pote fè, ki konn enpòte fè yo, li di moun sa yo nou dwe ladwàn nan, nou dwe leta. Men konbyen kòb nou dwe leta, misye voye yon bòdwo ba yo. Mesye Pierre, e m wè vrèman nan diferan entèvansyon yo, ou mete yon anfaz sou nivo konsyans lan. Nivo konsyans lan. Ou montre ke Repiblik Dominikèn ki atenn dimansyon sa a, se pa le fruit du hasard. Jisteman. Gon konsyans ke popilasyon pran pou yo jwenn yon peyi meyè, pou yo travay, kontribye pou peyi yo a kapab atenn yon nivo de devlopman. Men, èske ou pa panse ke, ou te eflere l toutalè a, m ta renmen ke ou devlope l davantaj, ke enstitisyon de sosyalizasyon yo, e m vle site lafami, ensi ke lekòl, èske ou pa panse ke nivo de konsyans sa a, yo menm yo gon yon responsabilite pou yo konstwi sa, pou pèmèt aske reyèlman nou gen de sitwayen responsab ki devlope le sans patriyotik e ki ka travay pou pèmèt aske peyi nou an avanse, m vle pale de Ayiti. Men jisteman, men egzanp sa menm m ap pran avè w la, li pral ede w konprann ki nivo sitwayen n gen, ki tip de sitwayen n gen, lè w gen de sitwayen ki angaje nan Leta, ak lè w gen de sitwayen ke yo bay djòb, ki pa gen anyen kòm angajman. Ok, mentnan, pou m te rann li pi kout, sa m t ap eksplike w, m ap eksplike w pou m montre w ke nouvo direktè a ki pran desizyon an an favè Leta, pou Leta ka rantre kòb, li estime mafya itilize trik pou fè kòb, pou Leta pèdi kòb, e li l ap chache kòb la. Ebyen, ou konn sa nèg ki gen fòs isi fè? Yo chanje minis finans lan. Yo pote yon fanm vini kòm minis finans. Akoz de desizyon ki te pran an, wi. Yo pote yon fanm vini. Ou konn sa fanm nan deside? Fanm nan deside li menm, kèlkeswa fè a te antre long, li te antre plwaye, li gen menm pri w ap gen pou peye ladan l, e kounye a w konn ki pri l teni kont? Pri ki te pi ba a. Men sa se yon pwoblèm de konsyans. Men se yon pwoblèm de konsyans. Se sa, sètadi tip de sitwayen ke nou bezwen an, de sitwayen responsab, nan sans ke ki wè dabò byennèt peyi a, kontribisyon pou pèmèt aske peyi a li menm la atenn nivo de devlopman pou tout moun ka gen kondisyon pou yo viv, moun nan ka jwenn dlo potab, li ka jwenn kouran 24 sou 24, li ka abite nan yon espas ki konfòtab, eksetera. Sa vle di, sitwayen nan nenpòt ki enstitisyon ke l kapab apateni, li fondamantal. Si l pa gen konsyans sa a, ke konsyans ke ou te evoke toutalè, ke ou jije ke la Repiblik Dominikèn e yon ansanm de peyi ki avanse, se travay sa a ki te fè, se poutèt sa ke mwen di w ke èske enstitisyon yo kèlke pa, tankou pa egzanp la fami, lè w pran lekòl, pa gon kontribisyon fondamantal yo ta dwe pote pou pèmèt aske nivo de konsyans sa a, ki fondamantal pou ou ta pran an Ayiti pou nenpòt ki sitwayen, don direktè dwàn sa ou t ap pale de li menm la e lòt yo, ki pa gon konsyans nou te kapab di pwogresis, ki ka reyèlman nan nenpòt ki espas ke yo ye, pou yo wè dabò le progrès de notre nation. Men, m vle reponn ou pou m di w ke tip de sitwayen sa a, se pa yon sitwayen n pral fè desann sot nan syèl, ni pran anba tè nan men Satan. Tou depan de kote n konn Satan ye ak Bondye. Mentnan, se yon tip de sitwayen ki defini deja. Konstitisyon an wè tip de sitwayen sa a deja. E fò m di w tou, si w gade enstriksyon sivik ke n genyen an, li gentan montre n ki tip de sitwayen ke sosyete sa a dakò sou li deja. Se pa yon tip de sitwayen nou pral reenvante. Se yon tip de sitwayen sosyete a te gentan dakò sou li deja. Mentnan, èske ansanm ajan de sosyalizasyon yo fè travay yo? Èske yo menm tou yo konsyan de responsablite yo kòm ajan de sosyalizasyon? Manm de la fami, ann gade kisa fami ye jodi a. Tip de sosyete sa ke w gen la, li pa yon sosyete, li pa yon rezilta ke w gen o aza. Ou pa gen fami jodi a la ki kapab pran responsablite l anndan tip de sosyete sa ke w gen la. Dayè, Leta menm, li fè tout demach posib pou l kraze lafami. Leta menm wi. Se Leta menm ki goumen chak jou pou l kraze lafami. Gon ansanm sèvis sosyo de baz, gon ansanm kondisyon ke Leta a pa reyini nan sosyete a. Ou pa ka atann ou ke w pral gen fami. Se nòmal pou gon papa k leve depi 5 è di maten ki pral chèche manje ak mwayen pou l peye kay, pou peye ekolaj pitit li. Men, kisa Leta a fè pou amelyore lavi paran sa yo chak jou? On sitwayen ka fè, ou te gen dwa fè 24 èdtan ap travay la, ou pa ka reyalize anyen an Ayiti non. Paske, kondisyon ki dwe reyini yo, yo pa reyini. Kondisyon, ann gade kondisyon ki lye a kesyon sekirite sitwayen an. On sitwayen k ap fè tout efò wè l ap fè la, pou ke li konstwi famiy li, epi senp rezon ensekirite ki jeneralize nan peyi a, fè ke sitwayen sa pa ka menm viv ou jwi de sa ke l te genyen kòm pwojè pèsonèl pou famiy li e pou rès manm kominote ke l ap evolye. Donk, jodi a nou bezwen konprann ke la famiy, la famiy malerezman, ou pa gen sa anndan sosyete a, a responsablite ke l genyen, ak atribisyon ke l te dwe genyen nan sosyete a, malerezman, e se tip de sosyete sa menm nou genyen, paske mesye dam yo ki nan leta a, ansanm enstitisyon anndan peyi sa a, yo goumen pou yo kraze ajan de sosyalizasyon yo. Yo goumen pou yo kraze l paske l pa nan enterè yo. E se sa n bezwen fè kòm konsta. Ebyen, rete branche e a toutalè. Ou Etazini oubyen Ayiti, ou gen yon bagay ou ta renmen fè rive jwenn ou pa bato oubyen pa avyon? Ebyen, sispann bay tèt ou pwoblèm. iClinity Import Export ap jere w sa sou de ti chèz. E si w ta renmen òdè nenpòt bagay sou Amazon, Alibaba, eBay oubyen nenpòt lòt platfòm, kit ou ann Ayiti oubyen nan dyaspora, ou ka pase nan youn nan biwo nou yo, e menm si w ta nenpòt kote nan mond lan, ou ka plase kòmand ou yo nan adrès iClean Haiti ki nan dyaspora, epi n ap livre l ba ou nenpòt kote ou ye ann Ayiti. Kontakte nou pou plis enfòmasyon. Pri shipping nou yo pi ba ke tout lòt kote, e pwodwi w ap rive devan pòt ou nenpòt kote ann Ayiti san pwoblèm. Nou chita kò nou ann Ayiti nan nimewo 11 rue Stephen, Delma 60, Musso. E w ka rele nou nan 33 33 33 61. Si w Etazini, pase nan 401 West Lantana Road, Suite nimewo 10, Lantana, Florida 33 462. Oubyen rele nou nan 561 560 84 64. E pa bliye, tou de nimewo sa yo gen WhatsApp sou yo. Ak sèvis shipping iClean Import Export la, livrezon pwodwi w yo garanti e an tout sekirite. Bonjour, bonjour, bonsoir. Enfin, une bonne nouvelle. Mesdames, messieurs, tenez-vous bien. Je vous dis, vous n'aurez plus l'air de faire l'amour dans vos photos parce que iClean AD Lab vous offre un studio avec un espace bien aéré, des matériels sérieux et des photographes professionnels. Oui, vous avez bien entendu. J'ai dit professionnels. et vous aurez vos photos en dimension voulue, sur papier grossi ou mat. Et ceci à un prix dérisoire. Oui, on paye monnaie. Pour plus d'informations, passez nous voir au numéro 11, rue Stephen Musso, Pétionville, ou contactez-nous au 33 33 33 61 ou sur info@icleanadlab.com. iClean AD Lab, un trait d'union entre Haïti et le monde de la technologie. Numéro 11, rue Stéphane Musso, Pétionville, Haïti. Ou écrivez-nous sur info@icleanadlab.com. Yo, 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 sa k gen la, man? Yeah, yeah, poze. M ap chèche yon kote, man, pou m fè yon bèl foto, man. Ki kote ou ka refere m, man? Relax, brother, relax, m pral di w. Ajans imobilye, fotografi, videografi, w ap jwenn li nan. Ou menm ki bezwen bon studio mizik pou podcast, jingle, tag, w ap jwenn li nan. Ou menm ki ta renmen enprime mayo, sou nenpòt sa w ta renmen lage logo. Nou gen graphic design, kreyasyon sit web, nou jere paj. Kounya w a sispann bay tèt ou pwoblèm. Se sèl kote w ap jwenn tout sa w gen bezwen. Tankou ajans imobilye, fotografi, videografi, live streaming, studio d'enregistrement, enprimri, graphic design, kreyasyon de sit web, lokasyon studio radyo, ou menm ki bezwen fè yon maryaj, yon kominyon, yon batèm, yon resepsyon, tcheke avèk iClean Haiti Lab. Si w Etazini, pase nan 401 Lantana Road, Suite 10, Florida, 33 462. Telefòn 561 560 84 64. Oubyen, si w ann Ayiti, pase nan Rue Stephen Musso, nimewo 11, telefòn 33 33 33 61. Oubyen ekri nou sou social media @icleanhaitilab.com. iClean Haiti Lab, un trait d'union entre Haïti et le monde de la technologie. Mèsi paske nou toujou branche emisyon Solisyon Lakay. Pa bliye ke se yon emisyon ki prezante pa Jimmy Théodule, ki difize sou diferan platfòm iClean Haiti. Nou ka pale de Instagram, Facebook, Twitter, etc. E jodi a, nou gen posibilite resevwa Jimmy Pierre, ki se yon òm politik. N ap debat sou ki tip de sitwayen ke peyi a kapab bezwen pou ke nou pran chemen devlopman an. Nou gentan abòde diferan aspè, kisa devlopman an ye, e nou fè yon konparezon egalman antre Repiblik Dominikèn e nivo lamantab ke Ayiti retwouve l ladan l lan. Kounye a, kesyon ke nou kapab poze Jimmy Pierre, se ke kòman ou ka eksplike debak sa a, sitiyasyon deplorab sa a ke Ayiti retwouve l ladan l lan? Pa bliye ke, swivan tout chif yo, Ayiti konsidere kòm peyi ki pli pov de lemisfè. Donk, kisa ki eksplike sa? Èske l lye pa rapò avèk nou antanke nwa, jan yon seri de teyorisyen ap fè konprann ke nwa pa kapab pwogrese, nwa pa gon sèvo ase efikas ke sèvo blan an, oubyen èske l lye tou pa rapò avèk kolonizasyon ke nou te sibi? Di m, kisa w panse ki eksplike debak sa a ke nou ladan l, malerezman, jiskaprezan, aprè plis ke 200 zan dendepandans, nou pa kapab sòti ladan l? Bon, mwen menm mwen kwè ke s on echantiyon ke nou deside chwazi an fonksyon de on enterè. De moun ki fè kwè nwa a pa ka pwodui de refleksyon pou sòti tèt li nan sitiyasyon pwoblematik ke l twouve l, mwen kwè ke sa fo. Paske peyi d'Afrik yo, peyi ki gen nwa ladan yo, m pa kwè se Ayisyen an ki pi pòv. Mwen kwè pito se yon volonte pou ke yo pote Ayisyen an kòm peyi ki pi pòv. E sèt povrete ke nou ap stipile la a, w ap gade se yon povrete de manyè sistematik. Se yon povrete ki genyen yon ansanm enstitisyon entènasyonal, gon ansanm enstitisyon ki deside fè de peyi sa a menm. Yo pase pa edikasyon nou, yo fè w kwè w pòv. Ok? Resous peyi sa a, gon minorite ki kenbe l an konplisite avèk menm moun ki ba n diskou de povrete yo. Sa se yon demach. Mentnan, mwen menm m kondane nan tèt yo, selon yo menm, ke m pral fè pitit mwen pou pitit mwen ap kontinye avèk menm diskou de povrete a. E finalman, se yon transfè ke l ap ye de jenerasyon sa a yon lòt jenerasyon, k ap an yon diskou de povrete, e kounye a nou pral gen yon konpòteman pou nou konpòte nou kòm pòv. Paske gen sa tou wi. Lè w fin dakò di w pòv, finalman w dakò w pòv, fò w konpòte w kòm pòv, viv kòm pòv, e finalman w mouri pòv. Men, kisa richès peyi sa ye an reyalite? Kisa richès peyi sa ye? Jodi a yo fè eta de 400 milya de dola richès nouvo wi nan peyi sa. Kijan w imajine w yon peyi ki pòv nan nivo sa? Resamman la n te tande le feu prezidan Jovenel Moïse, le regretté mémoire prezidan Jovenel Moïse, gen dwa pa yon regrete memwa pou tout moun, men mwen m gen dwa wè l konsa, èske w konprann? Donk, ki ap eseye montre w konbyen kòb de nèg ap fè isit nan vann kouran, ou se non nan vann, nan vann, nan vann kouran sou fòm de pwodui, ou se non vann, vant de pwomès de kouran, tou sa. Mentnan, se nan sa n ye, nan yon ti peyi konsa. Mwen menm mwen pa kwè ke peyi sa a, jan ansanm moun ki gen enterè mennen diskou de povrete a, m pa kwè peyi sa pòv jan yo di l la. Men m kwè de preferans, se yon peyi apovri. Se yon peyi ki sistematikman, yo mete nou nan kondisyon pou ke, paske, ki, gon seri de enstitisyon se yo menm ki la k pou di ki peyi k pòv. E se yo menm tou k la pou akonpaye w finansyèman. Se yo k ap detèmine avni ekonomik ou nan desizyon ke yo pran nan prezan ou. Men ou vle montre m la, kèlke pa, ke ou gen yon nivo de responsabilite nan apovrisman nou? Se tout yon konplisite ansanm dirijan nou yo. Dirijan nou yo apopriye yo paske gen yon seri de nèg la. Mwen menm tou gen yon seri de nèg yo mete ladwàn. Yon seri de nèg yo mete nan tout enstitisyon isit. Se de senatè, depite ki te jwenn finansman yo, m pa di se pa movè non, yon nèg pa al nan eleksyon ou pa jwenn moun finanse w wi. Men ou pa ka, ou pa, yon nèg pa ka finanse w epi l mande w sa k, sa k ta dwe pou, pou wout fèt, sa k ta dwe pou lopital la. Nèg la pa ka bloke posiblite pou leta li menm, li menm li rantre kòb. Nèg la pa dwe posiblite sa, li pa dwe bloke. Yo fè finansman, yo finanse pou nèg ki pral nan eleksyon nan nenpòt lòt peyi wi. Se pa Ayiti sèlman sa ap fèt non. Eksepte leta, se yon leta, se de peyi kote leta fò ladan li, leta limite e mete sa n ta ka rele baliz pou tout sektè rete nan limit yo, e leta li menm l ap kreye kondisyon pou tout moun alèz. Se nan sa n ta dwe ye. Men, jodi a m vle montre w tou senpleman, kote ke gon volonte pou ke nan nivo entènasyonal la, des enstitisyon, an konplisite de jan de moun sa yo m ap di w, de nos élus, malerezman, de prezidan, senatè, majistra ki dakò pou yo sove tèt yo. Ayiti devlope, al gad ka yon seri de nèg ki fè 3, ki fè 3 zan, 4 an manda, 5 an manda, al gad si yo menm yo pa devlope. Men Ayiti devlope. Al gad nèg yo, gad vi yo pou wè. Gad kote yo te sòti nan soudevlopman e gad kote yo ye jodi a apre tèm manda yo. Mesye Jimmy Pierre, e fas a tablo nwa sa, sonb sa ke w prezante de eta de povrete peyi a, èske tout moun ta dwe pèdi espwa? Èske pa gon altènativ? Èske pa gon posibilite pou n ta sòti nan sitiyasyon? Jisteman, gon altènativ. E kesyon pèdi espwa la, m pa vle l menm. Mwen menm, m se youn nan, m se yon temwanyaj de sa. M se yon temwanyaj de sa. E m ap temwanye pou ranfòse l ke m pami jèn ke m pran angajman pou m pale de tèt mwen, men gon pakèt lòt jèn tou m konnen k deside ret la pou kanpe batay. Èske nou konprann? Mwen rekonèt jodi a la, plis ke 67 pousan de sosyete a, 67 pousan de popilasyon an, se jenn fanm ak jenn gason k fè l. Jodi a m kwè se fòs nou, nou pa idantifye. Ann pran egzanp, plis de mwatye popilasyon an ki se jenn fanm ak jenn gason, nou pa idantifye tèt, nou pa idantifye tèt nou ak fòs ke nou menm nou genyen e pou n konstitye de veritab fòs anndan sosyete a. Li pa nòmal nan batay entèjenerasyonèl la k ap fèt la, pou ke nou menm ki pi plis nan popilasyon an, se nou menm ki pi viktim, se nou menm ki pi ekspoze, e se nou menm tou ki pi pa gen espwa. Li pa gen sans. Mentnan, Mwen kwè ke jodi a, li pa nòmal pou gen de jèn ki aksepte, e bon, pa gen espwa. Wi, gen espwa. Nou bezwen batay a tout pwen de vi nan sosyete a. Fòk nou goumen pou ke gon emèjans ekonomik avèk yon lòt kategori, yon lòt klas fanm, jenn fanm, jenn gason ki sòti anba ak monte pant lan, paske m di se yon batay entèjenerasyonèl, paske la jewontokrasi li enpoze nou ki modèl vi yo vle n viv. Se sa, pa rapò a la jenokrasi ke n ap pwone jodi a. Donk, èske nou livre batay a yon kesyon de ansyen moun, nouvo moun? Se pa sa n ap fè non. Men antretan, sistèm jewontokrasi a tou, li livre batay a renouvèlman sosyete a, ki ta dwe yon mekanism ki ta dwe teni kont de ansanm patisipasyon ansanm sektè e Leta pou byen defini renouvèlman sosyete a, renouvèlman sosyal la. Sou le emèjans ekonomik lan, se yon batay li dwe ye, paske kèlke pa sistèm jewontokrasi a kenbe n anlè a, li pa bay posiblite pou renouvèlman sosyal la fèt. Ansanm, ann gade jenerasyon ki ta dwe pèmèt sa n ta ka rele transfè de konpetans lan, apati de savwa la ki ta dwe ap transmèt. Travay sa pa fèt. E se sa k fè w wè jodi an, lè w wè m ap pale, lè w ap santi ke m gen pwoblèm a nèg ki gen 71 an, ou ka konprann ke m gen pwoblèm avèk Ariel Henry, ki gen 71 an. Ou ka konprann ke m gen pwoblèm avèk yon seri de nèg ki la lontan, k ap brase. Men, sa k fè l, se paske gon feblès nan mekanism ki ta dwe fasilite renouvèlman sosyal la. Kounye a, mwen m vin sanble yon nèg k ap fè yon batay fizik, ò se pa t sa l te dwe ye. Ebyen, nèg ki avan, ki gen, gen de nèg la ki gen 68 an, 71 an, 72 an, li te dwe fasilite transfè la pou ke renouvèlman sosyal la fèt. 100 efò, ou pa t ap menm santi l. M pa t ap vin la pou m ap revandike l jodi a. Donk, nou pa ka pèdi espwa ditou nan bagay sa a. Se batay ant fanm, jenn fanm ak jenn gason ki dwe rezote yo davantaj, idantifye fòs ke yo genyen. Se yo menm, se batay sa ki dwe fèt. Jenn gason nan Jeremi, pa egzanp, nan depatman de la Grandans, yon nèg tankou Baltazar ki nan Mafran, ou konprann, se gran batay ki dwe ap fèt nan nivo Dèlma avèk Vakson Beloni, ou konprann, batay sou ap fèt avèk Un Ja D'Haiti, batay tout estrikti sosyo de baz yo, de jenn gason ki idantifye kapasite yo e rekonèt ki konpetans ke yo genyen, mete yo o sèvis de sosyete a. Batay ki dwe fèt nan nivo politik lan, sispann di ke politik se vòlè k fè l. Poukisa tout moun oblije vòlè? E diskou a, li tèlman mache, li dekouraje yon bann nèg nan peyi a la k ta ka sèvi valableman. Li dekouraje yon nèg ki nan dyaspora k gade l wè li nan yon espas l ap viv byen, li pa gen pwoblèm pou l manje, li pa gen pwoblèm lojman, li pa gen pwoblèm pou l viv byen, li pa gen pwoblèm, li gen sifizaman de sekirite pou l garanti tèt li, l ap sòti, l ap rantre. Jimmy Pierre, e mwen konnen ke sa fè plizyè ane depi w ap lite pou entegrasyon jenès la. Ou vle ke jenès la li menm, li pran responsabilite l pou l kapab lite, jan w sot di la, pou l pèmèt aske peyi a li menm li pran vwa de devlopman. Men èske w panse ke li sifi pou jèn sèlman e w ap an mezi, w ap kalifye pou ke w kapab mennen lit sa pou peyi a ka sòti nan marasm ekonomik ke l ye a? Mwen pa kwè se jèn sèlman. Dayè, m pa nan entèvansyon m yo, m pa janm di jèn sèlman. Se sa k fè m ap pale de transfè. Transfert du savoir, transfert de compétences. On nèg ki gen 30 an, 34 an nan yon espas, se ou menm k ap jere espas la, ou gen tout, ou gen konpetans sifizamman, ou gen kapasite sifizamman pou jere espas la. Ebyen, a laj ke w pral rive a 65 an, ok, laj ke w pral, laj de retrèt ou, avan menm ke w rive nan laj de retrèt la, fasilite kèlke jèn rantre nan espas la, transfere sa w gen an tèm de savwa, transfere pou ke w kapab gen de jèn konpetan tou, non sèlman teworik, yon jèn ki te pase lekòl ki gen sifizaman de tewori, men yon jèn tou ki genyen pratik ke l resevwa de yon nèg ki te sou tèt li. Men ou pa panse ke peyi a bezwen yon lòt tip de sitwayen ki kapab pran responsablite yo? Li kapab enkli alafwa jèn oubyen de pèsòn aje, men ki gon nivo de konsyans de enpòtans peyi a. peyi a apateni a yo menm, si yo se dè sitwayen nan peyi sa a, yo pa gen lòt posibilite pou yo al viv nan dòt peyi. Paske menm si yo t al viv nan dòt peyi, y ap konsidere yo toujou kòm dè etranje. Pou yo menm, yo ta pran responsabilite yo apati de sans patriyotik ke yo genyen pou kontribye. Ou pa panse ke on nouvo tip de sitwayen ta nesesè pou tip de sosyete sa pou m elaji kesyon an? Mwen menm mwen kwè ke nou pa bezwen fè apèl a yon lòt tip de sitwayen paske tip de sitwayen nou bezwen l defini deja. Nou pa bezwen al chèche l lòt kote. Ok? Kòman l defini? Li defini. Donk, men, jodi a la, atravè konstitisyon an, ann gade, li montre w ki tip de sitwayen n ta dwe genyen. Ann gade kisa enstriksyon sivik nou ye. Li ba n tip de sitwayen an deja. Donk, kounye an, se teyori a, ki enstitisyon, enstitisyon de sosyalizasyon yo, èske aktè sa yo, aktè, m ta ka di se yon ansanm aktè sosyo, èske yo rekonèt wòl yo, atribisyon yo, pou fasilite sa n ta rele konesans egzat ki tip de sitwayen, pandan ke n ap grandi, anfan, adolesan, nan cycle d'âge, anfans, adolesans, pou nou, pou ke tip de sitwayen an, nou konnen l anndan lekòl la, tip de sitwayen an, nou konnen l anndan legliz la, pou pastè a ka konnen gon tip de sitwayen, pou l konn tip de sitwayen an, paske nou pa sitwayen selès sèlman, pou moun ki gen fwa kretyèn yo, men se de sitwayen ayisyen. Men èske w pa panse savwa sa yo transmèt nou an, sou kesyon konstriksyon konsepsyon sitwayèn sa a, li pa ensifizant pa rapò avèk tip de sosyete nou swete a, nivo dangajman sitwayen, nivo de konpetans. Ou pa panse ke Leta gen yon nivo de responsabilite pou l konstwi davantaj e tip de sitwayen sa a ke peyi a li menm pa rapò a nivo de devlopman ke li ye, sètadi eta lamantab, povrete, eksetera, ke sitwayen sa a ka pran tout angajman nesesè. Ou pa panse ke li nesesè pou Leta angaje l nan aspè sa a? Men jisteman, pa egzanp, le MJSAC, le ministère de la jeunesse, des sports et de l'action civique. Si w byen gade, se ta ministè ki fè plis pwoksimite avèk kategori sa w ap pale la a, ki ta dwe itilize espas lekòl yo, enfliyanse, katye yo, e legliz yo, ou ta dwe jwenn enstitisyon, ou ta dwe jwenn enstitisyon sa, ok, MJSAC, ki t ap fè travay dedikasyon sivik, ok, ki t ap, nan, m ap pale nan katye, nan legliz, nan lekòl, ou ta dwe jwenn yon prezans de ministè sa a. Mentnan, paske le ministè de la jenès e dè spò de laksyon sivik, se li ki la pou fòmile politik piblik jenès la. Se li ki la pou sa. Menm lòske nou t ap, mis a part de pwoblèm de kad legal ke ministè sa a genyen, se pa la n ye, men antretan, pandan w ap pale m de pwoblèm kad legal, minis egziste, l ap touche, direktè jeneral ap la, l ap manje, l ap touche, li gen tout frè, tout afè l nèt nan men l. Men, mentnan, poze pwoblèm kad legal la, ou poko ka vin avè l la, paske ministè la an swa l egziste plis de 40 an, 42 zan deja sa fè. Mentnan, ou vle konprann ke Leta, li chwazi menm pou ke li rete an deyò de tout nòm ki pou fè sosyete a fonksyone. Se yon chwa li ye. M pa vle n rete pou n ap di, mezanmi, gad kot Leta tonbe, n ap pran pitye pou Leta. Non! Pa gen enbesil. Gon seri de kad nan ministè yo. Se nèg k al etidye nan gran peyi, nèg yo konn sa y ap fè a. Nan gran inivèsite. Nan gran inivèsite. Donk, se de nèg yo ki fanm ak gason konn sa y ap fè. Se sa k fè, w ap jwenn nan feblès konstitisyon 1987 la, yo, yon seri de fanm ak gason aranje yo la, pou ke yo renouvle tèt yo ladan l, paske yo konn feblès la. Se de ekspè ke w gen isit, an matyè de konstitisyon, men konstitisyon 87, ou gen de ekspè ki la menm pou renouvle tèt yo, paske yo byen enbi de feblès konstitisyon an, e apati de feblès konstitisyon an, moun sa yo kontinye egziste. Yo konstitye gwo baryè ke yo enpoze tèt yo, ok, nan jenerasyon presedant lan, e yo renouvle tèt yo jiska kote m ye la a. Selon yon done estatistik ke n genyen, depi an 2017, ou te sipoze gen 12 mil moun k al an retrèt, wi. E 12 mil moun ou ta dwe gen k al an retrèt nan enstitisyon piblik yo, wi. 12 mil moun. Jodi a la, se 20 mil moun ou genyen k ap travay nan enstitisyon piblik. Kòman w eksplike sa, Jimmy Pierre? Kijan m eksplike sa? Menm demach bap piyanp, ou sinon kòman rele kadejakè, mouvman w wè n genyen n ap fè isit nan, kadejak la egziste nan tout nivo. Nèg yo fon kadejak sou peyi a. Yo kenbe peyi a, pa gen, peyi a pa t ap janm dakò ke nèg yo kenbe yo mennen n nan fatra sa a. Men mentnan, yo kenbe peyi a, yo kenbe gwoup de jèn ke nou ye jodi a, yo ba nou priz, e yo pa ba n posiblite pou n respire, e y ap mennen n kote yo vle. Donk se sa kesyon an ye. Donk, ansanm sektè, estrikti sosyo de baz ki konstitye sosyete a, ou jwenn Leta, atravè yon ansanm de nèg, fanm ak gason, ki di yo vin pou sèvi Leta, e yo mete yo o sèvis de yon ti gwoup moun pou pwoteje enterè ti gwoup sa a, e enterè ti gwoup sa a, li fè enterè l chak jou sou do Leta. Se nan resous Leta, ti resous ke nou genyen, e sou sa yo fè bè yo konstwi sa yo ye. Jodi a fò n konprann, Leta, se tip de moun nou genyen ki vin sèvi Leta ak pwoblèm nan. Mesye Jimmy Pierre, ou sot montre responsabilite Leta. Donk, sitiyasyon ke n ap viv pou le moman, nivo de povrete sa, li pa senp, se pa le fruit du hasard. Non, non. Leta grandman kontribye nan eta ke nou ye a. E egalman, ou te mansyone nan entèvansyon w lan, fò gon priz de konsyans. E fò ke jèn yo menm, yo responsabilize yo pou pèmèt aske sosyete a li menm, li kapab ale vè lavan. Se te yon plezi jodi an pou ke nou te kapab resevwa w sou plato Solisyon Lakay. Donk, nou espere nan yon brèf delè, e nou kapab rejwenn prezans ou pou ke ou kapab vini diskite sou d'autres points ankò, Mesye Jimmy Pierre. E medam e mesye, mèsi paske nou t ap swiv Solisyon Lakay. Pa bliye, se yon emisyon ki prezante pa Jimmy Théodule. E emisyon sa difize sou diferan platfòm iClean 80. Nou kapab al swiv sou Facebook, Instagram, Twitter, etc. E nou gen responsabilite pou ke nou kapab debat sou diferan pwoblèm sosyo ekonomik yo. Toujou swiv emisyon sa a chak samdi e m panse ke n ap kapab ka fon ide sou diferan pwoblèm ke peyi ap fè fas e wè avèk diferan envite tankou Jimmy Pierre ki solisyon ke nou kapab pote a pwoblèm sa yo. Merci beaucoup, à samedi prochain. Mesdames et messieurs, bonjour. Mwen se Jimmy Théodule, prezantatè yon nouvèl emisyon ki rele Solisyon Lakay. Solisyon Lakay se yon emisyon ki gen pou objektif fè zoom sou diferan pwoblèm sosyo-ekonomik ke peyi a ap fè fas, tankou ensalibrite, delenkans jivenil, bidonvilizasyon, chomaj elatriye. Epi debat yo sou plato a chak samdi avèk divès kalte espesyalis nan plizyè domèn pou n chèche ansanm solisyon ak yo. Emisyon sa a gen 3 ribrik. iClean Haiti chez vous, Ayiti fè listwa. Nou les citoyens de demain. Mwen envite nou chak swiv emisyon sa chak samdi a 10 è di maten pou n ka konstwi ansanm Ayiti demen an. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti.